Oh, li fè yon revelasyon. Ah, mwen se revelasyon pou nou gen lajan pou nou kite zòn nan. Ah, ah! E jisman. Kisa l ye? Li di m konsa, revelasyon ke l fè, li wè se Ti Bout ki manman Ti Anèl. Ki Ti Bout? Ti Bout! Ki Ti Bout w ap di? Ti Bout ou a, monchè! M jis bezwen w pou al fè yon ti pale ansanm avèk mwen la. M pa ka depase kite l anndan an. Lè m di la, ou pa ka pale la ansanm avèk mwen, oke? Ann ale lòt bò a. M ap sèlman di w bagay lan pou w retounen. Oke, ann pran randevou yon lòt lè. Non, m pa gen randevou m ap pran epi ou menm m ap tann. Fè rapid. Ti wòl ti koken kay mwen! Ey, tann mwen. Manman an pa wè l lè w ba li l la. Enben tonton, e sa k fè m pran tout tan sa m pran, m pran tout tan. Enben lè w t ap fè plat nan, enben e lajan w ki te depanse a. M pa bezwen konn sa w ap di m nan arebò. Dayè m sere afè m, ou pa gen dwa pou mande m ni. Men tenten, men Ti Bout ap kale bounda, en. Poukisa e konsa w pale ansanm avèk ton arebò? Ti bout kabrit m voye w lòt bò a. Ou wè dènyèman ou vin ou pa vin a aryen. Se bwote bagay vin avèk bagay pote vini nan lakou a. Pou nou jwenn bagay pou nou pase nan bouch nou. Paske ti nou an gen afè nan men li. Poukisa se mwen li fè soufri konsa? Se pa ou menm sèlman l fè soufri. Gen moun toujou, manman yo, papa yo abandone yo. Se kòmsi se yon fim wi, tout tan w jwe pati pa w la pi byen an. Ou konprann sa m di w, Bondye beni w plis frè m. M jwe avè w, m jwe avè w. A wi sa m rele sou kote. E m di men sa tonton mwen ba w. Woo, sa fout kontan. E koute, pa di mwen grenn manje ba w jalou. E pa tonton, non m pa t nan anyen non tonton, m pa nan bagay non. Men kounye a la mwen menm m pa konn nan kisa m ye la. Plan, plan, plan ap pele pale m pa konn kisa. Diskisyon joure m pa konn sa k ap pase anndan. Plan kisa tou arebò. Bon. Nou konte nan plan? Sansal Danis, pa gen pwoblèm. Ooh, yo palan de sa m gon pwoblèm. Ou gen pwoblèm? M gon bagay k ap toumante m. M gon chay sou do m m anvi depoze l Fobo lè m di w sa. Pale avè w di m tout sa w santi. Poukisa w se yon jèn fi kòmsi sa k nan may ou se kouche yon jèn gason san anyen an retou? Pa gen pyès pwomès ki fèt, pa gen anyen. Non, sa pa posib sa. E jodi an, ou ka wè se mal m ap fè w, men demen ou gen pou w ban m rezon. Ebyen m ale. Men ayayay mwen. Enben oke Legou, n ap ale cheri m nan, m kontan, mèsi anpil tande. Wi. Legou te ou mèt ale bay granmoun k ap pale. Ok. Ok, mèsi. Pòte nou byen. Ti Anòl, m santi ou menm nan mwen menm vle fè m fòl. E chak fwa m wè w ni tande vwa w, li fè po m fè bousòl. E m pa pè a ou menm nan vi m pou m pran gòl. Ti Anòl. Ey! Men sa w di la. M di konsa pi gwo al di sa ankò, pi gwo al mache di ba lòt moun sa. Ou fin di m sa, bon, se fini. An ok frè m nan. Mwen m wè mal ap toujou egziste. Toutotan Bondye a Satan pa fè lapè. E m kwè si moun sa yo ini yo byen, m kwè ke pap gen mal k ap egziste ankò. Egzakteman. An men vwala. Pito n priye pou n fè de moun sa yo byen, olye n ap priye, priye pa janm itil nou. Ebyen se sa m ap fè la. Anben.